M ap dekouraje. N ap pot viktwa. Nou pote sa. Zanmi m yo, zanmi m yo, bòn ane, bòn ane, bòn ane, bòn ane, bòn ane, bòn ane, bòn ane. Bòn ane 2024, bòn ane, bòn ane, bòn ane. Bòn ane, bòn ane. Kèlkeswa kote w ye a, ti jèn, pa kite estrès pote w ale. Menm lè w san frè, ou san papa, ou san sè, ou san zanmi, ou san manman, m ap di w kouraj. Bòn ane. Mande Granmèt la fòs. Pa kite estrès pote w ale non. Li gon grenn dèyè dyespwa sou ou. Menm lè w ta mechan vle kanpe pou l fè w dekouraje. Pa dekouraje non bòdè. Kote w ye a se wè yo wè w. Sèlman mete Granmèt la devan nan tout sa w ap fè epi konsa tou tout rèv yo gen pou reyalize. Si pa t reyalize 2023, 2024 la depi se bon bagay w ap reyalize l. A di yo menm atò, m ap di degwe, m ap di se malveyan, ou pa ka devan Bondye. Bòn ane, big up like pou les PDG Award et Timado Production, Mado Pascal, mon copain, on est plus 55 45 98 13 14 98. Pa bliye se te sa k la Will depi Brezil, nou renmen w anpil anpil, tande. Bòn ane 2024. Se te lanmou. Pa gen lechwa non mezanmi. E bòn ane 2024 li ye wi. Bòn ane li ye, bòn ane. Ok. Menm lè anpil nan nou gen estrès. N ap pase moman yo san manman, san papa. M pa kache nou, di nou, nou oblije. Nou mande lavi a plis fòs, nou mande Bondye plis fòs. Bòn ane 2024. E bon konba ak nou. Anpil love, nou konn ba yo deja. N ap gentan pale, sa n ap voye di moun yo? Bòn ane tout fanmi m yo. Bòn ane ak tout moun. Bon, 2023, bon, 2023 pa pase twò mal pou mwen non, men kanmenm, n ap tann 2024 la. Ebyen ok. Anpil lanmou pou nou. Pa bliye se wè yo wè nou. N ap pale.